Menm lè w se pi gran jwè nan mond lan, gon moman k rive malgre tout efò w, bagay yo pase mal. Men fason w pran moman sa yo, se sa ki fè w espesyal. Cristiano Ronaldo, gen moun ki di l se pi gwo spòtif ki janm egziste, gen lòt ki pran plezi nan kritike l, men nou menm, nou jis enjoy gran jwè sa. Li monte teren an pou premye fwa anba mayo Pòtigal la an 2003. A 18 an, jwè sa kòmanse konstwi yon desten ki ta pral vo plis ke tout sa lajan ka achte. Premye match Pòtigal te jwe nan Euro 2004 la te kont peyi Lagrès, e malgre Ronaldo te make jou sa, yo te pèdi. Kèk semèn aprè, yo jwe ankò nan final, yo pèdi. Men jan m te di sa deja, se sa k fè l se yon jwè espesyal. Cristiano Ronaldo ta pral devni jwè ki make plis gòl nan tout istwa foutbòl entènasyonal. Jwè ki make plis gòl nan Euro a, 893 gòl nan karyè l. Jwè ki jwe plis Koup dEwòp, 137 gòl ak tèt sa, 79 ak pye goch, 432 ak pye dwat. Alaverite, Ronaldo se yon sòlda, yon modèl konba, kouraj ak detèminasyon ki pa wont montre emosyon l lè malgre efò l, sa pase mal. E poutèt sa, li etènèl.